pa gen makèt, nou pa gen izin. Lè nèg yo ba nou gaz, se dife pou n fout agoch, fout dife adwat. Nou konn tout kote pou n met dife yo. Jodi a se pa vin danse nan lari. Mwen menm depi se danse t gen la, apati de 17 oktòb, m fout mouda m lakay mwen, m pa kontinye nan batay la ankò. Pa gen batay danse ankò. Batay ki gen la, lapolis la ki konnen ke se frè w, se sè w ke l ye, li pa gen dwa ba w gaz. Yn fwa ke l ba w gaz, lè l rive lakay li, li wè tèt madanm li koupe, li jwenn tèt pitit li koupe, l ap konnen ke li pa nesesè pou l ba w baton, li pa nesesè pou l ba w gaz, li pa nesesè pou l ba w bal. Jodi a, yn fwa ke lapolis la konnen ke lè l rive lakay li, li fout ba w gaz la, l ba w bal la, lè w rive, lè l rive lakay li, l ap jwenn pitit li mouri, madanm li mouri, li p ap kontinye ba w gaz la, bal la ankò. Jodi a nou di batay danse a pa genyen ankò nan lari a. Ou nèg ou gon kouto mache avè l, ou gon po lanbi mache avè l, kèlkeswa sa w genyen mache avè l. Jodi a se pou n kanpe, pou n di Ariel Henry, menm jan w te manje Jovenel la fòk pèp la manje w tou. Ou menm a Michel Martelly. Nou mete yon peyi a nan kriz, nou mete peyi a nan kawo. Jodi a gade yon granmoun 74 an k ap dyare sou li maten midi e swa ki sòti pou l pase n nan rizib. Kòm li di ke se li di se bandi nou ye, li di se vòlè nou ye, anben Ariel Henry, semèn sa la a n ap fè match final la avè w. Semèn sa la a, se swa Ariel masakre nou tout popilasyon an, oswa nou menm nou masakre l. Fòk Ariel tande larezon, yon granmoun 74 an k ap bave, k ap twalèt sou li maten midi e swa, ap chanje daypè sou li, pa gen dwa ap sèvi n pèsekisyon anndan peyi. Jodi a l ap fè tchoul Martelly. Depi 2011 nou konnen Michel Martelly ap ave tout katye popilè yo. Jodi a e pa menm Martelly sa ankò ki mande Ariel pou l siyen pou blan vin okipe nou, ki mande Ariel pou l siyen pou kò fòs militè antre la. Anben m di Martelly, jou w konte. Ariel Henry jou w konte. André Michel ki di se avoka pèp, kot André Michel? Kot Marjorie Michel? Jodi a li nesesè pou pèp ayisyen an pran desten l an men pou l chache kay tout asasen kriminèl ki siyen nan akò, nan rezolisyon pou blan vin okipe nou an. Chache kay yo, mete dife, voye je w agoch, voye je w adwat pèp ayisyen an. Lè yo ba w gaz la, ou di se sa pou m boule, se la pou m boule, se yo k voye ba nou gaz la. Jodi a y ap ba nou gaz, n ap fout yo plon gaye, sa n genyen n ap kenbe l kòm lejitim defans. Jodi a yo pa vin nan lari a vin danse de men anlè, vin rele alelouya. Pa gen batay alelouya ankò. Batay ki gen la se mete dife nan kan dyab la. Nou di ayibobo pou chak frè n ak sè nou yo ki konnen ke li nesesè pou yo kanpe, pou yo chanje sa yn fwa pou tous nan peyi a. Epi n di tout nèg ki gen zam yo, rejwenn popilasyon an pou batay la fèt. Tout nèg ki gen zam k ap teworize popilasyon an nan katye popilè yo, rejwenn fòs, rejwenn pèp la. Mete galil yo deyò pou pèp la tou. Se pa sèl rete nan katye popilè yo ap teworize popilasyon tout lasent jounen. Jodi a li nesesè pou n kenbe bouch zam Martelly te ba ou a pou n mete l petèt Petyonvil. Zam yo te ba nou nan katye popilè yo, ann fè wout Petyonvil avèk yo. Paske se nèg Petyonvil ki pote zam ba nou. Jodi a li nesesè pou n batay. Li nesesè pou n batay. E n di n ap fenk kare batay toutetan n pa dechouke Ariel. E Ariel, si w pa tande larezon, n ap asasine w. 17 oktòb k ap vin la, m pa ta swete se a kadav Ariel pou n ap kouri nan Pòtoprens. 17 oktòb k ap vin la. W asime deklarasyon sa a? Nou pa gen okenn deklarasyon, se yon asasen ki anfas popilasyon. Asasen, yon grenn asasen pa ka ap mete yon robinèt san nan peyi a. Jodi a fòk sa se san nan peyi a. Nou di si se mouri, si asasinen pou n asasinen Ariel, n ap asasinen l. Pa ki mwayen n ap asasinen l? Pa kisa n ap asasinen l? W ap batay pou peyi w, nèg yo mete manda darè dèyè w. Kòman w konprann sa? Jodi a n ap di sa ankò. Ariel se yon dilè dwòg, Ariel se yon kidnapè. Martelly se yon dilè dwòg, se yon kidnapè. Martelly pa gen manda dèyè l non, ki vòlè 82 milya dola pèp ayisyen an, k al bati kay bò lanmè, ki al, pitit li pa travay yon fwa nan vi l, ki posede plis ke 500 milyon dola vèt sou kanè yo. Jodi a se dèyè m pou te di an se pou batay popilè a m gen manda dèyè m, m ap fenk kare batay. E militan politik pa gen lòt bagay, se arete w ka arete l. Sèl sa m konnen, asasen kriminèl yo met lajan pou yo asasinen l. Mwen m pa pè arestasyon. Lè m rive anba a mwen menm, majò prizon an l ap konnen se pou li m t ap batay. Ariel Henry, nou mande majò prizon an kèk jou pou l prepare kote yo twalèt la pou l mete tèt Ariel la pou nou. Nan menm bokit Ariel manje a ladan l pou l kaka. E se si Ariel, pou ak li poze anndan peyi a nou pa nan arete Ariel, se asasinen Ariel. Menm jan l manje Jovenel la, se asasinen Ariel. Jodi a, Ariel konnen ke l fin manje Jovenel, li voye rele fòs militè vin anndan peyi a pou vin sekirize l, pou kontinye masakre nou. 2004, nèg sa yo lè yo t antre nan peyi a minista, se kadejak yo te fè sou jèn ti gason 12 an, jèn ti fi 12 an. Jodi a nou di, fanm andeyò! Fanm andeyò! Nèg andeyò! N ap tann fòs militè sa, n ap pedone yo, n ap fout yo kout poud, paske se nan sa n kwè nou menm. Jodi a fò n delibere peyi a. Nou nan venteyinyèm syèk, nou pa ka kite yon robinèt sa ap koule anndan peyi a, fòk sa sese anndan peyi a. Se moun sa yo.